Èske tout bon vre, Izolan te bat Topirex? Non, sa poko janm fèt. Nòmalman, m wè anpil kòmantè k ap fèt la, e anplis ankò tou, gen anpil moun ki te fè konprann ke Izolan te bat Topirex. Kòm ou nan live la avè m la, anpil moun ta renmen konnen pou ta fè rektifikasyon sa pou nou, èske tout bon vre Izolan te bat ou, oubyen tou Izolan pa t bat ou, oubyen tou ban m yon ti istwa de jan sa te pase. Ok. Jan m t ap di l talè a, te gen yon pwogram Wyclef te bezwen fè pou Telemax, li t ap achte, Rockfam bay kad. So nèg yo pa t vle pou fè pwogram nan. Nèg yo pa t vle jwe a Rockfam sou menm stage pou pwogram nan. So yo pa t asepte, se nou menm ki asepte, nou menm ki te jwenn pwogram nan. Ok? Nan epòk la, Wezè te fèk ap mennen. Ok? So m te toujou Kafou Fèy a sèt epòk. E m ap desann nan Destiny, m ap desann pran kamyonèt pou mwen al achte, ou konnen jou pwogram nan, m al achte Timberland. Lontan se sou, ki zòn sa rele ankò? Sou pay, m pa sonje e zòn sa. M al achte Timberland mwen, durag mwen, bagay sa yo. Epi m te, men mwen m chita dèyè kamyonèt lan. Ok? Pandan m dèyè kamyonèt lan, e machin nan pase. Men m gon presantiman, gon zòn ki rele. Sou pay? Non, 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 non. Pandan m nan kamyonèt lan, gon ri, ou konnen sa fèt lontan, gon ri, bò simityè a, gon ri m pran anvan m pran ri Nikola. On ri ki anvan. Kamyonèt la. Nan Gerit? Nan Gerit, kòman? Non, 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 Gerit te, e m te sot nan Gerit sot achte. Kounye a m ap monte Kafou Fèy al lakay mwen. Ok, gon ri ki anvan ri Nikola. Ri Chavann? Li posib pou e sa. Ok, so kounye a ri sa, m wè gen de twa nèg ki wè m nan kamyonèt la te gon blokis nòmal. Nèg yo genlè kouri travèse al fè konnen ke m la. Ke m pral pase nan zòn nan. Pase dèyè kamyonèt la m ye, m fèk achte wezè mwen, ou konn telefòn wezè yo ki te fèk. Yeah, yeah, yeah. Bagay nòmal. Epi lè bagay la pase m wè nèg yo reyini nan ri Nikola. M jis voye men bay nèg yo. Ou konprann sa? Bay ki nèg ou voye men an? Nèg barikad yo? Yeah, yeah, tout, pa bliye, nan epòk sa m te zanmi nèg yo, nèg yo te gen pwoblèm avè m paske m nan yon lòt gwoup, nan yon lòt blòk. Ok. Èske ou konprann sa m di w? Menm si m pa t nan barikad, m te ka nan blòk lan, on rapè, men ki pa nan yon lòt, imajine w m nan yon lòt gwoup ki anfas yo e mwen te nan blòk lan. Ok. Sa fristre yo, ou konprann? Yeah, yeah. Epi nou pran yon pwogram kote yo menm yo pa vle asepte jwe ansanm avèk nou. So kounya la, nan wonpwen an, kamyonèt yo, lè nou fin kite ri Nikola, nou pral pran wonpwen an, kamyonèt lan kanpe la pou enpe moun desann. Gon patnè ki rele Michel, m pa sonje non l, Michel. Sa e bon istwa m ap ba ou. Ok. Misye, tèt li te byen, bon, misye abitye vann kat nan pwogram. Ok, tankou, si gon pwogram la, w ap wè l devan pwogram nan ap vann kat, e konsa l konn brase lè gen pwogram. Ok. So, misye, men m pa t konnen l non. Misye moute machin nan. Men tèt misye te byen fèt, byen bagay, byen, w a di se yon polisye, paske polisye yo tèt yo toujou byen fèt, bab yo byen fèt. Yeah. Epi misye chita. Donk kòmsi misye moute tankou yon moun de byen. Tankou yon moun de byen. Ok, n ap kontinye. Epi misye chita anfas mwen, li di yo sa k ap fèt la Topi X. M di anfòm wi frè m. Epi m still nan telefòn nan. M ap adore telefòn nan, chache yo konprann. Èske nan may ou, ou pa t gentan santi yon bagay tou piti? Non, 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 paske jan misye moute l salye m nan, se yon moun ki konnen m. Yeah. Men m pa rekonèt li. Epi, pandan machin nan pral derape, ou pa konn wè lè w ap plake, w ap desann? Yeah. Kounye a, m wè misye ap fè mouvman pou l desann. But sa pa enterese m. Epi, lè l ap desann, misye ban m yon kout pwen. Bon, sa pa rele kout pwen, sa rele mas. Ki kote l ba w, nan ki pozisyon l ba ou l? Monchè, nan vizaj mwen. Tèt mwen al frape, ou konnen m te gen telefòn nan konsa. Nan men m, sa vle di tèt mwen al frape nan kamyonèt lan, telefòn nan tonbe. Ok? Kounye a, men kamyonèt lan, ou pa bliye plake l pral plake. Yeah. Machin nan prale. Sa vle di la, bagay Izolan pa la menm. M pral di w kilè Izolan vin fè aparisyon l. Kounye a, lè kamyonèt lan ale, kounye a, men te gen de seri de levanjil, moun tèt mare ki sot legliz. Yeah. Nan kamyonèt lan, lè m chita, yo tou kòmanse avanse al nan kwenèt, tankou yo panse se yon moun ki annafè. Yeah. Yo kouri al nan kwen kwenèt, epi m di, silvouplè, sone pou mwen. Yo tèlman pè sone, e mwen k leve m al sone machin nan. Oh, oh. Poukisa m al sone pou m desann? Pou m al pran telefòn nan. M pa ta pral kouri dèyè nèg non, gwo nèg fout mwen yon kout pwen. M ta prezime a ti kout pwen m. Men lè sa, èske w potko gwo lè sa? Hein? Potko gwo nèg konsa, kòmsi gwo nèg nan epòk sa? Non, non, ti kò piti bagay. Kounye a so, m desann pou m al pran telefòn nan. Pandan m pral pran telefòn nan, m ap desann nan, gon lòt kawotchou machin ki pase sou telefòn nan. La mwen vin nève. Mwen nève tankou son gwo gwo nèg mwen ye m nève epi map antre nan ri Nikola. Pase m wè misye kouri antre anndan ri Nikola. Lè misye rive e te gen katafal, te gen fantom ki te la, te genyen, te genyen dejavou pat la. Te gen izolan pat la. E m pa konn m pa sonje si m te wè Brice. Avèk yon pakèt bann lòt nèg, yo chita bò kote yon bòs tayè nan pwent Nikola. Nan pwent Nikola. Patnè ki ban m kou an, li dèyè do katafal. Ma bèg nan do m parèt m di, m di an katafal e ou k fè sa? Li di kisa m fè? M di misye sot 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 tire kou sou mwen. Li di kote? M di patnè sa, li di li di pa gen moun pat gen moun ki te deplase la non. Li te trè serye. M di an serye? Li di Topi èks petèt ou nan pwoblèm, petèt ou gen pwoblèm oswa ou pran yon fanm ou nèg. A sèt epòk m pat menm konn sa k rele fanm non, tèlman m te pasyone de rap. M pat menm jènjan, bon m pat menm konn kijan pou m te di cheri je t'aime, m pa bezwen di w. Sa vle di Cheri je t'aime mwen te rap kreyòl li te ye. Nou konprann? Kounye a m di, m di kòman m pran, m pran fanm, nèg, misye ap rakonte m twò gwo bagay. Kounye a m nève, kounye a m ap avanse pou m pran nèg ki dèyè l la. Fantom, a cette époque, sove lavi m. Oh, kòman sa? Tande, Fantom kore m. Pase mwen menm a Fantom nou zanmi deja. Se te, m te zanmi a Fantom, Dejavou, epi Katafal. Ou konprann? Kounye a, Katafal di, Topi, e ke m di w, si w ap sot, sot Dèlma oswa whatever kote w ap soti a, lè w ap pase Kafou Fèy, pase pa anwo, pa pase nan ri Nikola. Oh, oh! M di, men kamyonèt lan e la l pase, kisa m fè? M pa gen machin. Se te pwòp. M wè nèg yo ap tchuip sou mwen. E pa ou k ap dirije kamyonèt la? Yeah, Fantom kanpe m pou m pa al pran patnè a. Li di, yo, Topi pa eseye. Men se non fason li pa vle m al pran nèg la pase si m al pran nèg la m al goumen avè l. W ap pran kou. Tout moun, yo baz, gen moun ki gentan moute sou do kay. Oh! Sa vin fè zen, gon pakèt moun. Yo baz, m t ap pran bwa. Yon lè sa, m t ap pran bwa. Ou konprann? Pase pa bliye, tout blòk lan e barikad, yo pa vle wè Rockfam, Rockfam sot bat yo nan yon pwogram Nouvelle Lune, epi nou pral jwe yon lòt pwogram san yo, sa vle di yo nève. Yo nève. Kounye a, lè m pral antre yon dezyèm fwa, lè sa Fantom pouse m pi fò pou m ale. Li pouse m, li di, yo, Topi non, li p ap bon pou ou. Epi m gade misye, m di enben oke pa gen pwoblèm. M ap jere sa yon lòt fwa. Epi pandan m ap tounen m te wè Yakuza, Fredi, nèg dekondane yo, ki t ap antre nan blòk lan. Pase yo wè gen anpil aktivite, nèg sa yo fin sa k ap vini. Men nèg sa yo fon ti kanpe m, yo di Topi ak sa k gen la bagay. M di a, pa gen anyen non nèg yo wè m nève. E pandan nèg yo ap pale avè m gon senp reflèks ki m tande m on nèg ap di pousi, kenbe l pou mwen! Se te Izolan. Izolan li menm li te tou pre bò, m pa konn si w konn ri Nikola ki si w te konn kote nèg yo te rete a. E Dejavou te rete nan ri Nikola men pi dèyè kote nèg yo chita a, misye te rete m ka Kote baz la te ye a? 10 pye. On 10 pye kote baz lan ye a. E la m wè Izolan. Izolan gèlè soti nan bwat chèn nan l ap kouri pase l tande m nan blòk lan. L ap kouri vini, bon te moun ki kenbe l. Li di kite m al bat pousi an, ki lè sa li sa fè nan blòk lan. Yo kenbe l. On ti zo mangay lè sa. Men si yo te kite mwen menm avè l sèlman, m t ap kase djòl li wi. Bò rigòl. M t ap kase djòl li byen kase. Bon, Kiyès sa? Si yo te kite l vin jwenn mwen pou l goumen avè m, yo te kite m goumen avè l sèlman. Sèlman. Kòmsi pa gen lòt moun ankò, se nou de a sèlman. Bro, l t ap mouri. Anbilans. Oh! Kòman sa? Bon, a sèt epòk li pa menm gen kò sou li menn. Ou konprann sa m Oh! Yo, ou konprann. So, e senp reflèks sa m wè ki fè m tande misye di, e pa nou kite l la, kite, nèg yo ap kenbe l pou l pa vin goumen ansanm avè m. Epi m fin di nèg yo, a, nèg yo sot fon fòkè a ansanm a, m pale a Fredi, ansanm avèk Yakuza, epi m vire do m m ale, m pran lòt kamyonèt m ale. Apre menm kote a m rele nèg Rockfam, a sèt epòk se te yon fanm ki te manadjè Rockfam. Rockfam, epi m lage dosye a nan men l. Ou konnen depi fi nan bagay moun, lapolis gentan ap rele, reyinyon, bagay Karayib, pi bagay demach. Enben e konsa sa te fèt. Izolan li menm ki entè, mwen menm, e mizik m fè, sa m fè, m di ok, m pral fè yon mizik. Kote pou m pa èt koupab. Paske m konn Ayisyen, e m frape vre. Mwen inosan. Men m di m pral ekri istwa nan yon mizik. Ou konprann sa m di w? E w ap tande w ap di non frè menm jan ak nèg yo frape m pou li. Si w tande lyrics lan. But sa moun yo bezwen se paske Djaby a di si m fè yon bagay m ap mande w padon whatever bagay yo di bon yo bat Toppyx. Kounye a Izolan li menm Ce type est très intelligent sa l fè l al fon mizik paske mizik mwen an e li k te antre mizik se zanmi m li ye wè se zanmi m li ye se li k te nan tout bis a cette époque. Ok. Sa e premye mizik rap kreyòl ki hit nan moman an ki antre mizik sa paske mizik se zanmi m li ye an li t ap bay rap kreyòl yon pakèt chaplèt bò figi. Se mizik sa mwen. Li gen son pridòm. Men poukisa nèg yo pa vle wè mwen. Se mizik sa ki vin antre mizik sa. Oh, se mizik paw la ki antre mizik Nickenson Prud'homme lan? Yes, nan tout kamyonèt, nan tout bus, a cette époque. E mizik sa? Yeah, mizik sa. Kounya la, kounya la, Izolan li menm ki entèlijan, sa l fè, li kouri antre nan studio, paske mizik la fè hit, l al fè yon mizik, moun ki te bat, moun ki te bat li a pa lòt ke X. Kòman mizik sa te rele? Mizik Izolan, m pa konn ki jan l rele. Kòman, kòman, on ti fredone tou piti? Non, m pa konnen, m pa konn mizik lan menm. Men nan mizik lan li di, moun li te bat lan pa lòt ke X. Sa l pa lòt ke X. Depi lè sa, tout lari a di Izolan bat mwen. Men sa vle di, lè Izolan, lè moun, ban m di w ti pawòl kounye a, lè Izolan vin parèt moun yo ap kenbe Izolan. Ou pa t kouri? Ou pa t kouri vre oubyen tou ou te kanpe? Li te met distans trè lwen m. Paske m te gentan nan kafou a pou m al pran kamyonèt lan, m gentan kite kot baz nèg yo ye, e li menm la di, la di pye a nèg yo. Distans pou l vini, moun yo ap kenbe l pou l pa kouri vin kote m, epi mwen menm m te gentan ale, m te gentan pran bagay. Men nan tèt mwen, m panse se yon lòt pwoblèm ki genyen nan menm katye a. Se aprè m fini pa konprann e te misye ki t ap pètè pètè bagay. Ou konprann sa m di w? Ok, ok. Se sa. Se konsa istwa. Kounye a misye fè mizik li di lòt moun, moun li te bat la l pa lòt ke ex. Ou wè depi lè sa, moun fin di l pa bat mwen, moun yo di a manti w ap fè l kalo. Ou konprann? Se sa. Men, m goumen pou m te jwenn li tou wi baz. E, pou te jwenn kiyès? Pou te jwenn Izolan? Oh yo, m goumen. Ou pa t pè Izolan nan epòk sa? Chelo Kazo! Yo, m pa, m pa, yo, baz, se rapè nou ye, nou pa ka pè nèg menn. Dènye, dènye, kote m te jwenn li an, si l vle bay verite a, se kafou ayopò, m pa konn sa l t ap fè. M vin wè l, li te gon mouchwa wouj nan pòch li. L ap pase nan bouch kafou ayopò kote nou baze. Epi, men nou chita anndan, n ap pale konsa, gon moun ki kouri vin di nou, mesye, men Izolan devan an. Nou pi pi gò ri non, pi ke kouri antre anndan. Oh oh! Sa imedyatman kòmsi moun nan ba nou nouvèl lan, li fè konnen ke Izolan nan zòn nan. Izolan nan blòk, yo di yo wè Izolan, on ti kokorat nan lari yo. Li vin di yo, yo, mesye, men Izolan pase nan blòk lan wi. Kokorat lan vin kouri avè m al bat misye, pikan li menm kouri antre misye. Oh oh! Mwen menm an de nèg an deyò m ye papa m pa nan goumen a nèg Pòtoprens. Gade koze mesye oh oh! Men kounya kounya ki reyaksyon w kounya la èske w ale pou kò w? Ou pè? Mwen kouri sot deyò pou m al wè. Kounya lè misye wè m chans te gon kamyonèt ou konnen kamyonèt yo yo ranpli yo fin ranpli epi pou yo moute mòn mòn m bliye non zòn yo nèt nan kafou ayewopò pou l moute pou y ale. Kounya mwen menm M ap kouri dèyè kamyonèt lan. Ou konnen se yon mòn kamyonèt la ap moute, si w wè je Izolan nan machin nan. L al chita jis nan kwen, epi l ap gade. L ap gade, l ap prepare l tou pou si m pran kamyonèt lan. Ou konprann sa m di w? Yeah, yeah, uh-huh. M kouri. M vin pa gen souf ankò. Paske kamyonèt la yon mòn l ap moute, epi m gade misye, epi m di yo, m ap pran w kanmenm. M ap pran w kanmenm. Gaye mixtape la pran lari. Pa gen sekrè nan game nan. Èske se mizik sa?